Courtesy of Eksperyans Dyaspora Ayisyen, EDA, Haitian Diaspora Experience, series of conferences set up and animated by Dr. Bonel Occine, professor and researcher at the Faculty of Applied Linguistics, State University of Haiti. Initiative taken in April 2022 as part of the anthropolinguistics course that he has been teaching since October 2011. Avec l'amiable autorisation d'Expérience Diaspora Haïtien, EDA, Expérience de la diaspora haïtienne, cycle de conférences mis en place et animé par le docteur Bonel Occine, professeur et chercheur à la Faculté de linguistique appliquée, FLA, Université d'État d'Haïti, initiative prise en avril 2022 dans le cadre du cours d'anthropolinguistique qu'il enseigne depuis octobre 2011. Courtoisie Expérience Diaspora Haïtien, EDA, série conférence Dr. Bonel Occine, professeur chercheur, mete sou pye e ap anime nan Fakilte Lengwistik Aplike, FLA, Inivèsite Leta Ayiti. Se yon inisyativ ki te pran an avril 2022 kòm pati kou antwopolengwistik l ap ansenye depi oktòb 2011. Elle l'était, à plus forte raison, pour les gens de couleur libres, généralement mulâtres. Quoiqu'en butte à toutes sortes de vexations, ces commerçants, artisans et souvent propriétaires terriens, maîtres d'esclaves, profitaient de l'ordre esclavagiste. À de rares exceptions près, leur penchant comme leur intérêt était de se démarquer le plus possible par rapport aux esclaves et de les maintenir à leur place. Bref, l'unanimité était faite en ce qui concerne l'idéologie linguistique. Le français était un privilège, un atout désirable allant de pair avec l'exercice du pouvoir. Et le créole, un parler marginal, que l'on était certes libre de goûter, mais dont l'usage purement local n'offrait aucun avantage sérieux. En 1791, éclate la révolte qui deviendra bientôt révolution, puis lutte pour l'indépendance, et qui aboutira en 1804 à la création de la République d'Haïti et bientôt à l'élimination complète des Blancs. Or, si les leaders haïtiens se proposaient bien d'évincer les Français pour accéder à la dignité d'hommes libres, ils ne semblent pas avoir envisagé de remplacer le français par le créole. Pour que le nouvel État puisse prendre sa place dans le concert des nations et entrer dans la compétition internationale, ils jugèrent indispensable le maintien du français. Certains intellectuels le regretteront. Léon Luyens, par exemple, qui écrivait en 1916: Je veux qu'on ait ici une connaissance moins profonde du français, car moins nous connaîtrons cette langue, plus nous serons affranchis des idées et des défauts du peuple français, et plus nous aurons un caractère propre et national. L'école ne profite qu'aux rares enfants qui possèdent au départ la langue d'enseignement, autrement dit à ceux qui en ont fait l'apprentissage au foyer. La plupart des enfants de l'élite fréquentent d'ailleurs des écoles privées et sont souvent envoyés se perfectionner dans les collèges ou les facultés de l'étranger. Bien entendu, tous, sans exception, comprennent et parlent couramment le créole. Et, dans nos trois degrés d'enseignement, Justin Chrysostome d'Orsainville affirme même, dès 1916, que Le jeune haïtien qui apprend le français est comparable à tout individu luttant pour la possession d'une langue étrangère. C'est ce que confirme en avril 1938 le poète et romancier Philippe Thoby Marcelin dans un article de La Relève intitulé Le problème de la langue. Le français nous est langue acquise. Mais pourquoi a-t-on fait en sorte que nous devions l'aborder de plain-pied, comme si dès nos premiers balbutiements, il ne nous était pas chose étrangère et presque ennemie? Ou encore dans cette fable proverbe publiée dans Le Matin du 16 septembre 1898, poème humoristique où l'on retrouve l'argot parisien et qui se termine par une moralité en créole. Ti Polichinelle, une jouvencelle d'un polichinelle voit meubler son tiroir et dit ne pas savoir comment cela s'est fait. Pa gen lafimen san dife. Pratiquement dès l'indépendance et avec une insistance toujours croissante, les intellectuels haïtiens donnent l'éducation du peuple comme le préalable indispensable à la réforme politique et sociale de la société haïtienne et au décollage économique du pays. Quelques-uns, il est vrai, ont estimé que la mise sur pied de mécanismes permettant à la masse de défendre ses intérêts et de participer à la vie politique, la répartition plus équitable des charges fiscales, l'organisation du crédit rural, l'adduction d'eau ou la construction de routes praticables pourraient être considérées comme des tâches aussi urgentes, sans nécessairement exiger l'alphabétisation préalable. Elles en auraient, en élevant le niveau de vie du peuple, puissamment facilité la réalisation. La journaliste américaine Edith Efron suggéra que, par lui-même, l'analphabétisme n'arrête pas le développement social. L'analphabétisme est-il toujours un mal? Mais Geoffroy n'était pas haïtienne. Autrement, elle aurait sans doute écrit comme le chroniqueur anonyme de La Sentinelle de la Liberté du 12 octobre 1843. C'est l'instruction seule qui sauvera ce pays du naufrage. Ou comme Edmond Paul, 18 ans plus tard, le corps mutilé de la patrie est là, gisant sur un lit de douleur. Il faut un remède énergique et puissant. Ce remède, c'est l'instruction. Kounye a la, se moman pou nou prezante dezyèm konferansye nou. And it's about time to present, prezante deja. To present, to introduce the second speaker. Hello, second speaker. Nou di ke se moman Alo, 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 wi. Pou nou tande, pou nou akeyi dezyèm konferansye nou, se Doktè Bartoli Pierre-Louis, ke Doktè Oxine prezante deja dayè. N ap sèlman raple sou ki sijè l ap pral entèvni. Professor Oxine already presented Dr. Barthély Pierre-Louis. Just going to mention, to recap what subject he's going to focus on in his talk. Sijè li pral trete avèk nou, se entèraksyon kominote ayisyen an Frans. And this subject is about the interaction of the Haitian diaspora in France. What Ki memwa what memory and experience dealing with sociolinguistic and cultural. It's a reflection that from the project Créoculture, Creole culture. Byen, ki memwa ak eksperyans sosyolengwistik kiltirèl, yon refleksyon ki sòti nan pwojè Kreyòl Kilti yo, e se yon gran plezi nou genyen pou nou akeyi w, pwofesè Bartoli, ou lakay ou, yon fwa ankò. It's a pleasure to welcome Professor Pierre-Louis. You are at home. Once again, welcome. Mèsi, mèsi, pwofesè Arisma. Thank you, Professor Arisma. Èske nou wè PowerPoint lan? Do you see the PowerPoint on the screen? Yes. Tout bagay parèt byen. Everything appear okay? Correct. Bon, pèmèt mwen pran yon ti moman e m ap salye pwofesè Mick Robert Arisma. Allow me a little short of time to greet Professor Arisma. Wi, donk nou pa kominike souvan, men m kontan wè l epi nou We don't talk often, but I'm very happy to see Professor Arisma. K ap fè yon gwo travay nan sosyete a. Who is doing a great work within the society. E m ap pwofite salye pwofesè Védrine. And I also want to greet Professor Védrine. Depi pwogram sa kòmanse a, k ap entèprete pou nou. And since the start of this program, he has been interpreting for us. Nou konnen li pa fasil paske li an menm tan sou pwodiksyon syantifik li, li pa lage sa. It's not something easy for him because he's producing at the same time scientific papers and he holds on to that. Epi m ap salye pwofesè Hilda tou, paske And I also greet Professor Hilda, the first speaker. Also greet Professor Hilda. Pou pataj sa li fè, sou sa l pataje avèk nou la. On her talk, the talk that she shared with us, Professor Ayoubi. Mwen wè se nan menm sans lan, e mwen pral pale, men pa Gen anpil bri, silvouplè. Check your background, gen anpil bri. Nou gentan jere sa next time lè w ap pale. Mèsi anpil. Bonel, ouvè mikwo nou, mute, souple. Mèsi. Kontinye, speaker nimewo 2. Go on, number 2. Wi, epi m ap salye pwofesè Bonel Occine pou envitasyon. I also want to greet Professor Bonel Occine for the invitation. E mwen menm, bon, nou te pale sou pwojè a pandan ke m te fè yon entèvansyon dènyèman. We talk about the project recently when we are in touch. M panse pwojè sa byenvini pou dyaspora epi pou Ayisyen tout kote, Ayiti tou. I think it's a great project for Haitian in diaspora, Haitian everywhere, and also those in Haiti also. Paske m wè li marye e sa n ap aprann nan inivèsite, lekòl avèk lari a, teren an. Because this program is entitled, is intertwined with what we learn at the university level and the reality that we have on the ground. E sa nou te kapab di, se yon sòt d'etnografi sosyolengwistik. And it's a sort of ethnographic sociolinguistics. E lengwistik globalman, didaktik tou, paske nou and globally linguistic that deal with teaching because we focus on many subjects at the same time. Mèsi anpil, epi m salye piblik la k ap swiv nou, etidyan yo tou. Thank you very much. I greet the audience and also the students following us. M ap raple etidyan yo, mwen se ansyen etidyan nan fakilte lengwistik, epi I want to tell the student that I was a former student at the Faculty of Linguistics and also a teacher. E sa m vle di yo tou. And also what I want to tell you, Sa yo ap fè la, lefèt ke yo vin chita pou swiv, the fact that you are here following us, se sa k ap pèmèt yo devlope konpetans syantifik. That will allow you to develop scientific competence. E se sa yo te rele nan filozofi sajès. And that's what they call in philosophy wisdom. E se konsa y ap avanse. And that's the way you will advance. Paske se yo menm demen k ap vin pran plas nou pou prezante tou. Because tomorrow you'll be the one replacing us to present also in our place. Menm si nou pa ko wè kòman n ap pase. Even though if you have not seen how you're going to make it, Men nou dwe kwè nan rèv nou pou nou avanse. But you should believe in your dream in order to move forward. Mèsi anpil. Thank you very much. Bon, prezantasyon sa. Well, this presentation. E sijè a se entèraksyon dyaspora ayisyèn nan an Frans. The subject entitled The Interaction of the Haitian Diaspora in France. Ki memwa ak eksperyans sosyolengwistiko-kiltirèl? What memory and sociolinguistic cultural experience? yon refleksyon ki soti nan pwojè Créoculture. It's a reflection coming from the project entitled Créoculture. Culture. Donk, mwen gen yon plan ki genyen senk pwen globalman. I have an outline with five major points. Apwòch metodolojik. The methodological approach, number one. Kontèks dyaspora ayisyen, aspè sosyolengwistik, kiltirèl ak pwofesyonèl, dezyèm pwen. Number two is the context of the Haitian diaspora, its socio-linguistic, cultural, and professional aspect. Twazyèm nan, se kèk defi lang ak kilti kreyòl ayisyen nan dyaspora. And the point number three, it's some challenges dealing with languages and Creole culture, Haitian Creole culture and the diaspora. Katriyèm pwen an, se ki solisyon nou ta kapab anvizaje, nou And the fourth point is what solution we can bring. Paske lè nou di n ap fè lasyans, se pa chita nan yon biwo. Because when we say that we're making science, it's not sitting in an office. Paske lasyans fèt pou rezoud pwoblèm. Because science is there to solve problem. Epi nou pral wè kòman nou kapab fè yon konklizyon. And we will see how we can make a conclusion. Pa rapò a tout sa k pral di la yo. In relation to all that will be said. Alò, pou nou kòmanse, nou wè, lè nou di metodoloji, nou plis chita sou epistemoloji. So to start out, when we say methodology, we base more on epistemology. Pou nou di ki baz zouti sa yo nou pral itilize a gen pou nou konprann sa n ap pale a. To say on what basis these tools are being used in order to focus on the subject of which we are talking about and experience, what experience. Nou vle di, pa egzanp, konsèp tankou memwa sosyolengwistik. We want to say, for instance, concept that deal with memory of sociolinguistics. Memwa vil la. Memory of the city. E memwa vil la, an franse, la mémoire de la ville. And in French is the memory of the city in French. E gen yon ansyen pwofesè regrete memwa Thierry Bulot ki travay sou sa anpil. We have a late professor, Thierry Bulot, who worked that a lot in France. Kote li montre lè yo di mémoire de la ville. Where when they say memory of the city, E li montre gen sa yo rele matris diskou a. And there is what they call the kernel of the speech. Sa vle di se tout sa k ap di nan sosyete a. That is all that is saying about the society. Ou jwenn yo nan memwa sosyolengwistik la. You find them within the memory of sociolinguistics. E globalman nan memwa vil la. And globally in the memory of the city. Donk nou pral genyen pou nou rapidman gade kèk konsèp. So rapidly we will take a look at some concepts. Epi apre n ap pran pozisyon syantifik nan sans ke n ap di. And rapidly we're going to focus scientifically in what we're saying. Apre, pa rapò a otè sa yo m site la, tankou Blanchet, Bulot oubyen Rispail. In related to the author that we cited, such as Blanchet, Bulot, Bretegnier. Pou nou montre, lè nou di lang, To show that when we say language, lang lan li toujou marye avèk yon sosyete, avèk moun. It's a term that's always entangled with society and people. Sa vle di tou pratik ki anndan lan kay la yo. That is the practice within the house. Se yo nou jwenn nan lekòl. It's those that we find within schools. Se yo nou jwenn nan lari. We find them on the streets. Nou pa ka di nou pral mete yon gwo baryè ant pratik sa yo. We cannot say that we are going to establish a great barrier between these practices. Kounye la, For the time being, se vre, nou gen yon piblik ki soti nan fakilte lengwistik. It's true that we have a public from the audience from the Faculty of Applied Linguistics. Men pou nou klè sou sa n ap pale a, But in order to be clear on the subject that we're touching on, e pou tout moun ki pral swiv nou ki pa gen nosyon nan lengwistik ou sosyolengwistik, and for all in the audience who don't have a notion of linguistics or sociolinguistics, e pou nou pèmèt sa n ap di a ale pi lwen, and to chanje konpòtman moun yo, and to allow what we're saying go further behind the frontier in order to change the people's behavior. Rapidman, nou dwe di ki sa kreyòl ayisyen ye. Rapidly, we should say what is Haitian Creole. Ebyen, lè nou di kreyòl ayisyen, lang dabò. When we say Haitian Creole, language in the first place. Nou wè, André Martinet te gentan di nou, lang se yon enstriman ou itilize pou pèmèt ou kominike epi analize eksperyans lavi. André Martinet says that it's an instrument, it's a tool to communicate that allows us to analyze experience of life in each community, an element that has a sense, a sense and sound, sans et son. Ki genyen son, ki gen kontni, ki gen son ak sans. So it has content, the content has meaning and sound. Go back to semantics. Nou kapab wè tou, bon, lè nou di enstriman ka gen limit, sa vle di se tankou se yon zouti ou itilize, apre w mete l sou kote. Nou wè lang lan kapab al pi lwen. When we say instrument, it has no limit. It's like we see that English can go further down. E nou prefere di, nan sosyolengwistik, We prefer to say in sociolinguistics, si nou sonje sa Marcellesi te di an 2003, if we recall that Martelly says in 2003, nan gwo ouvraj sa ki rele Sosyolengwistik, in that big research called Sociolinguistics, lang se yon sistèm siy lengwistik. Language is a system of linguistic sign. Sa vle di, li menm li ale globalman pou di ou itilize siy yo pou pale, pou fè non sèlman ekri, men pou pale nan tout sikonstans. That is, globally, you use the sign to speak, to write in all circumstances, according to Marcelli in 2003. E pi lwen, li te di lang lan pa gen yon mèt. Ba, tande dènye mo a, non? Lang lan pa gen moun ki mèt li. And further down, he says that nobody owns the language, doesn't have any owner. An franse, li te di la langue n'a pas de maître. In French, he said the language has no owner. Sa vle di nou pa kapab, se vre, kòm Ayisyen, nou kapab di kreyòl la se lang nou, men se pa nan sans pou nou pa vle moun pale l. It's true too that we Haitian can say Creole is our language, but it's not in the sense that to block people from speaking it. E se pa nan sans tou si yon moun pa byen pwononse kèk mo kreyòl nan dyaspora pou nou ap ri l. It's not in the sense to if somebody mispronounce certain word in Creole to laugh at that person. Sou baz pou nou panse se nou sèl ki konprann lang lan, ki ka pwononse tout mo ladan l. On the basis that we are the one who mastered the language, who can pronounce better all words that are within the language. Sa nou di, refleksyon sa li valab tou pou anglè, espanyòl, fransè, nenpòt lòt lang. This reflection is also the same reflection for English, Spanish, for any other languages. Kounye la, an nou gade sa ki rele idantite lengwistik. Now, let's take a look at what is called linguistic identity. Idantite lengwistik, Linguistic identity, se eleman ki pèmèt ou mete moun apa osinon mete li nan yon kategori. Linguistic element, that's an element. Linguistic identity is an element that allow us to put people aside or to put people in a category. Sa vle di, se yon ansanm ki genyen lang lan ki pote l vini, yon ansanm eleman. That's mean it's entire element. Ki pèmèt ou idantifye w a yon gwoup. That allow you to identify yourself with a group. Ki kapab nan pratik kiltirèl. That can related to cultural practices. Pratik sosyete a. Practice of the society. E nan sans sa, li kapab pèmèt ou mete kanpe lwen kèk moun oubyen w fè yo vin nan mitan w. And in this sense, you can allow you to put people away from you or also drag them to be close to you in the middle. Apre, an nou gade memwa lengwistik. After, we're going to look at linguistic memory. Memwa lengwistik. Linguistic memory. Se baz ki reyini tout dyaspora yo, kòm nou pral pale de sa. It's a base, it's the basic that unify all people in the diaspora. E se sa an franse yo rele as a common denominator. As a Vwala, denominatè komen, si nou swiv sa Eliezer Ben Raphaël di an 2013. And according to Ben Raphaël in 2013, that's what he says. Kisa sa vle di? What does that mean? Lè w nan dyaspora, When you are in the diaspora, sa ki pèmèt ke mwen menm kòm Bartoli Pierre-Louis, m rete Ayisyen, m konekte ak lòt Ayisyen. What allows me to remain Bartoli Pierre-Louis, to be connected with other Haitians? Se memwa lengwistik mwen. It's my linguistic memory. Se memwa sosyolengwistik mwen. It's my sociolinguistic memory. Si m pran sosyal la ak lang lan. If I take the social part and the language. Aprè, pou ale pi lwen, se memwa lavil la. After that, to go further on, it's the memory of the city. Sa vle di, That is, lè m rankontre yon Ayisyen, when I meet a Haitian person, m ap pale l de bisantnè. I'm talking to that person about Bicentenaire, 1980, 1980, oubyen m ap pale l de Channmas, or I'm talking to that person about Channmas, Nèg Mawon, Nèg Mawon, kote nou te konn al etidye ansanm. Where we used to go and study together. Sa se memwa vil la. That's the memory of the city. Men lang lan pote nan konvèsasyon n ap fè a. But the language carries or bring within the conversation that we are having. Lòt eleman ki enpòtan anpil lè n ap pale de dyaspora, The other element that is very important when we're talking about diaspora, se sa Robert Galisson pale, se kan Robert Galisson pale de CCP. That's what Robert Galisson talking about, CCP, which is Charge culturelle partagée. Cultural charge being splitted, being partagé, share, being shared. Wè. Sa vle di, That is, gen de fwa nan menm konvèsasyon sa a, n ap pale sou memwa vil la ki se Ayiti ou Pòtoprens, pa egzanp. Sometimes within the same conversation that we take concerning the memory of the city, it can be about Port-au-Prince, for Gen de mo m instance. di, Ayisyen an konprann toutswit. I may say some words that the Haitian understand right away on the spot. Pa egzanp, si m ta di kabrit, For instance, if I say goat, epi m di bè, and I utter the sound bè, l ap konprann toutswit. The person will understand right away. Aprè, nou gen sa yo rele kominote lengwistik la. After, we have what is called linguistic community. E se la nou vin jwenn yon pratik ankò, e pa egzanp, nou pran ka kreyòl la an Frans. And that's where we find another practice again. We take the Creole case, for instance, in France. E kominote lengwistik la, se nan sans ke genyen yon lang ou santi ki reyini moun yo nan yon espas an patikilye. And for the linguistic community, there is a language. You feel that there is a language that drag people in a particular sense, in a particular space. Pa egzanp, si nou ta pran ka an Frans, e komin Plèn Sen-Deni. For instance, if we take the commune of Saint-Denis in France, for instance, nou ta pran vil Sen-Deni, nou gen dwa pase ladan l, tankou ak kote ga Sen-Deni an. The station, train station of called Gare Saint-Denis, for instance. Nou pa ka pase pou nou pa tande moun ap pale kreyòl. We can't cross that part without hearing people speaking Creole. Sitou lè gen pwogram. Especially when there are programs. Oubyen pandan wikenn. Or during the weekend. Ou ka wè de twa moun kanpe, y ap pale kreyòl. You can see two or three people standing up speaking Creole. Oubyen si gen kèk restoran, ba restoran ou rantre. Or if there are some bar restaurant where you get in, w ap jwenn moun k ap pale kreyòl tou. You will find people who speak Creole also. E si w ta ale nan vil Sasèl tou, 95. And if you also go to the Sarcelles city, 95, w ap jwenn tou, pandan w ap pase, kèk moun ki ka pale kreyòl. You will also find some people who are speaking Creole. Oubyen si w antre nan yon restoran tou. Or if you're getting into a restaurant also, ou kapab jwenn moun k ap pale kreyòl. You can find people who are speaking in Creole. Vwala. There we go. Mwen te vle di nou atansyon. I wanted to say be careful. Gen fo polemik moun ap mete nan, nou ta kapab di jounal pafwa. There are false debate that people are writing in newspapers, journals sometimes. Pou yo di nan plas ayisyen, nan plas kreyòl ayisyen, se ayisyen pou nou di. Where they say that Haitian, the term Haitian has to replace Haitian Creole. San pou otan moun sa yo, non sèlman yo pa nan domèn syans langaj, These people, not only they are not in linguistics, men yo pa fòseman gen okenn konesans de sa y ap pale a. But they don't have any knowledge of what they're talking about. Twazyèm aspè, se paske tou senpleman, moun yo pa pale apati de agiman syantifik. A third aspect, these people don't talk about using scientific argument. Li enpòtan pou nou di, It is important for us to say, kreyòl, Creole, li lye avèk, li makònen avèk orijin nou. It's Creoles being intertwined with our origin. It's entangled. Kote nou soti. It's entangled of where we are from. Paske lè nou di kreyòl, nou pral wè sa. Because when we say Creole, we are going to see that. Li montre dirèkteman kòman non sèlman kreyòl la kòm lang li te pran nesans, li te vin tounen lang. Not only when it become a full-fledged language, men li tou montre tout istwa nou kòm pèp ayisyen. But it also shows our entire history as Haitian people. Sòti depi nan Ginen. From Africa, way back from Africa, pou rive Sendomeng. To ended up in Hispaniola, Saint-Domingue. Pou jis tan nou rive jounen jodi a Ayisyen, n ap pale kreyòl ayisyen. Up to today, where we are Haitian speaking Haitian Creole or Creole. Li enpòtan pou nou pa melanje politik avèk domèn syantifik. It's important that we do not mix politics with scientific domains. Pou nou pa kite moun chanje refleksyon nou, sa nou vle pou peyi nou. Not letting people change our reflection in terms of what we want for our country. E lè moun yo di kreyòl ayisyen anpeche nou avanse. And when people say Haitian Creole hamper us from moving forward, Men se pa lang lan ki pou fè devlopman. It's not the language that is responsible to do development. Lang lan li la pou l akonpaye devlopman. The language is there to accompany development. Kòm domèn, li gen patisipasyon pa l pou l bay nan devlopman. As domain, it also has its participation to offer in development. Sa vle di gen pwojè ki dwe monte. That is, projects should be underway. Pou chanje sosyete a. In order to change the society. Lè sa nou pran kreyòl ayisyen an. There, at that time, we will take Haitian Creole. Pou nou fè popilasyon an konnen pwojè sa yo, l ap bon pou yo. To let the population know that this project will be in their favor. Paske jan pwofesè Hilda te di a, se nan lang matènèl nou, nou kapab vrèman avanse. Because as Professor Hilda Ayoubi says, it is in our native language that we can really move forward. Mwen pwofite salye pwofesè Berrouët ki la avèk nou. I take the moment also to greet Professor Berrouët, who is also present with us. Paske Because li te travay pou eksplike popilasyon an. He has worked in order to explain to the population pa rapò avèk polemik sa sou kreyòl ayisyen e ayisyen. To talk about these polemics, debates between Haitian and Haitian Creole. Pa rapò a atik li konn ekri. Répétez, s'il vous plaît. Pa rapò a atik li konn ekri nan Le National. Okay, in relation to the articles that be published in the Haitian newspaper in Haiti entitled Le National. Donk, si nou te pran chaj kiltirèl pataje a, nou kapab wè egzanp tap tap, lè nou di tap tap, So if we take the phrase charge culturelle partagée, the cultural charge shared, we take the word tap tap or camionnette in Haitian Creole, for instance. Nou konprann sa sa vle di toutswit. We know what it means right away. Kounye la, an nou gade, paske si n ap pale de dyaspora, fò n konn sa dyaspora, se, m pa di nou pa konnen l, men fòk ke nou chita, nou klè sou sa n ap pale a. Now, let's take the word diaspora. If we talk about this term, let's sit down and be clear what it means, its semantics. Mwen chita kat nivo sa yo. I draw down these four main points. Sou yon kontrandi syantifik. On a scientific outline. Mwen te fè. That I have done. Sou yon ouvraj Eliezer Ben Raphaël. On a work by Eliezer Ben Raphaël. Et Myriam Ben Raphaël. And also Myriam Ben Raphaël. Te fè sou sosyolengwistik avèk sosyoloji frankofoni israelyèn. On sociolinguistic and also francophonie in Israel. Donk, li disponib nan Cahiers internationaux de sociolinguistique, chez Lacaille Harmattan. It's also available in the Cahiers linguistique at the publisher L'Harmattan. L'Harmattan. Wi, si nou vle achte ouvraj la, se 286 paj. Donk, konsa n ap gen plis detay. It's 286 pages if you would like to buy this work. That way you will have more details. Men si nou bezwen rapidman sezi sa ki di, nou kapab li kontrandi a pito oubyen. But if you want to grasp rapidly what it says about the work, you can listen to the outline. Alò, nan liv sa, yo te pale de lang franse ak lòt lang ki gen an Izrayèl. In this scientific work, they talk about, ou ka repete, silvouplè? Yo te pale de lang franse an Izrayèl ak lòt lang. They talk about the French language in Israel and other languages such as Hebrew. E ladan, yo t ap eseye wè kòman rapò dyaspora ak lang sa yo. And within these scientific paper, they analyze the rapport of the diaspora with these two languages. Ladan, yo te chita sou kat nivo ki gen nan dyaspora. So they focus on four main points dealing with diaspora. Se peyi moun yo soti, pa egzanp, premye nivo a. The first level is the country where the people come from, the country of origin. Lè nou di sa, se nan sans definisyon dyaspora, ok? When we say that, it's in the sense of the definition of diaspora. Se peyi moun yo soti. It's country that people come from. Pa rapò ak lòt teritwa ki vin pran granmoun tèt yo. And versus the other territory that become independent. Pa egzanp, lè nou pran dyaspora chinwaz la. And for instance, when we take the Chinese diaspora, Pa rapò ak Lachin kontinantal, versus the continental China, oubyen Taiwan, oubyen Sengapou. Or Taiwan or Singapore. Donk, si nou ap li PowerPoint lan, n ap wè an franse m mete li kanmenm, men m te kouri tradui l an kreyòl pou, paske se konferans lan se an kreyòl, men nou kapab li l, m pa bezwen antre nan detay. Donk, you can see the Creole translation into the PowerPoint, though I wrote in French, but you don't have to go into details since it is in Haitian Creole. Sa vle di se yon seri de moun ki, menm lè yo ap viv nan yon lòt teritwa pa rapò avèk yon peyi granpè yo te ye. It's a group of people, even if they live in another territory, and pa rapò ak granpapa yo. Comparing to their great great fathers, coming from a main country. Yo toujou sonje pratik ki nan premye peyi sa. They always recall the practice of the first country where the parents come from. La nou te kapab pran egzanp lè Ayisyen ap di nou se nèg Ginen. There we can take the example when Haitians say we are nèg Ginen, that means we are from Africa. Vwala. Dezyèm definisyon an. The second definition. Dyaspora. That of diaspora. Se yon sèl orijin kiltirèl. It's only one cultural origin. Kèlkeswa kote manm nan popilasyon an ye. Despite where the member of the population is located. Pa egzanp, nou menm Ayisyen. For instance, we Haitian. Kèlkeswa kote nou ye. Despite where we are. An Ayiti oubyen lòt bò dlo. In Haiti or abroad. Nou toujou, nou gon sèl orijin kiltirèl. We have only one cultural origin. Nou ka pran egzanp. We can take example. Lè yon tanbou bat. When a drum is being heard. Kèlkeswa Ayisyen an. Whatever the Haitian class origin. L ap pwoche koute. He would come close to listen. He or she will come close to listen. Vwala. Twazyèm definisyon an. The third definition. Se yon orijin. It's an origin. Ki blayi oubyen fonn nan plizyè sosyete. That spread out or melted in many societies. Nou kapab pran egzanp, bon, yo di ispanik, men se peyi nan Amerik Latin yo. For instance, they may say Hispanic, but in reference to the countries of Latin America. Ozetazini. In the United States. E nou kapab konstate, pa egzanp, an Frans, se prèske menm bagay la. And we can observe that it's also the same thing in France. Lè nou pran, pa egzanp, salsa bachata kòm dans. When we take salsa bachata as dance, Ebyen, se yon dans ki gen anpil enfliyans sou lòt dans ki fèt isit an Frans. It's a dance that has a lot of influence on other dances in France. Yo menm konn fè gwo festival. Sometimes they throw big parties, Sou dans sa yo. Festivities on these dances. Epi dans sa yo, And these dances, yo ansenye yo nan inivèsite an Frans. They teach them at universities in France. Kòm pwogram espò, nan li antre nan kategori pwogram pou spò. They are part of the programs that deal with sports at the university level. Vwala. Donk, nou kapab pran egzanp kreyòl ayisyen an, pa egzanp, lè nou di Ti Ayiti, yo pale de Little Haiti. For instance, we can take Little Haiti in Miami. Nou ap wè ke se yon orijin ki blayi. We see that it's an origin that spread out. Donk, lang kreyòl la avèk idantite a, li blayi nan zòn sa. So the Creole language and identity spread out in that area. E si nou pran egzanp Sen Deni tankou Sasèl, And we take the example of Saint-Denis or Sarcelles in France. Se prèske menm bagay la. It's almost the same thing. E yo menm fè fèt, nou menm genyen fèt drapo. They even have the Flag Day. Lè fèt drapo a, When it is Flag Day, May 18, selon vil li fèt la, according to the city where it's being taken place, gen, bon, an kreyòl, majistra ki debake avèk tout ekip li omwen. The mayor of the city also come with his or her staff at Pou vin least, patisipe, asiste. In order to take part in the event. Non sèlman sa, gen lòt pwogram tou nou konn fè nan sans sa. Not only that, but we also do other programs in this sense. Katriyèm eleman, The fourth element, se tounen lakay, it's going back home. Natif natal nan plas imigran. Native in the place of immigrants. Kote yo prezante sa kòm moun ki egzile. Where they present that as people who been exiled. Men se pa imigran, pa egzanp an Izrayèl. But it's not immigrant, for instance, in Israel. Paske lè yo di yon moun egzile, Because when they say somebody, when somebody is exiled, paske se difikilte, petèt lagè, it's because of difficulty, maybe of war, pèsekisyon politik, political persecution, pwoblèm lafen, problem that deal with food, ki kapab oblije mete w deyò. That can force that person to leave the native Nou kapab pran country. Egzanp an Ikrèn, kote moun yo oblije ale, pa sèlman lagè, men gen pwoblèm manje tou. We take Ukraine, for instance, not only they facing war problems, but also they facing problem dealing with food. Sa vle di nou menm Ayisyen, That is, we Haitians, nou dwe konsidere Ayisyen k ap viv lòt bò yo we should consider Haitian living abroad kòm natif natal, as native, kòm moun ki vle tounen lakay. As people who want to go back Menm home. Jan fransè a di la, revenant au pays. The same way the French say, going back home. Nou pa ta sipoze We not supposed ap kreye zizani to create false debates, false pou n di moun, issues, pou n di moun nan se dyaspora w ye, ou pa konn peyi a ankò. To tell the people that you are from the diaspora, you no longer know the country. E gen yon vye ekspresyon yo itilize, padon si m di vye, men bon, And nan lengwistik pa gen vye. There is a negative expression or idioms that they use. Eskize m. Sorry. Kote ke yo konn di, nan sans pou yo montre dyaspora a antre an Ayiti, l ap pwofite de medam yo, dyaspora karese senti, tete moun yo. And sometimes they use that negative expression, it's related to sexual activities, and they say that the diaspora come and caress the boobs of the people. Oubyen yo di, Or they say, dyaspora pa ka vin nan eleksyon. Diaspora cannot participate in Li pa gen dwa elections. sa. They don't have that right to participate in elections. Donk, si nou ap konsidere tout definisyon sa yo, So if we take into the consideration all of these definitions, nou wè twa dènye yo, we see the last three, pèmèt nou kapab konstwi tèt nou kòm dyaspora e nou menm ki an Ayiti, allow konn us to kòman pou nou resevwa dyaspora. Allow us to construct ourselves as diaspora, and those in Haiti will know how to receive diaspora also. Dyaspora nan yon nivo, Diaspora in a level, kote l rive a, where they reach, li eseye blayi idantite kreyòl ayisyen an. They try to spread out the Creole identity. Sa se twazyèm nivo a. This is the third level. Dezyèm nivo a montre nou, The second level shows us, nou genyen yon orijin kiltirèl kèlkeswa kote nou ye. We have a cultural origin despite where we may be. Se pa paske yon Ayisyen chak jou li pa monte sou Facebook pou l pale de Ayiti. It's not that Haitian men or women doesn't go into Facebook to talk about Haiti. Pou l kriye l sonje Ayiti. To cry that that person miss Haiti. Ki fè l pa Ayisyen ankò. And that would make the person not to be Haitian any longer. Kounye a nou avanse plis. Now let's go further up. Nou pa p rete sou sa. We're not going to spend time on that. Men nou sèlman ap di, But we only want to say, moun yo toujou di, pa rapò a definisyon kreyòl la ki sòti nan kriyoulo ki siyifi fason esklav yo te pale. In relation to the meaning of the meaning of the Haitian Creole, the way the slave we used to speak. Moun yo toujou di se gen moun isit ki konn yon ti jan pè lè yo di yo, ah, kreyòl se lang esklav, tankou si yon blan di, ben, ça vient de l'esclavage. People will not feel happy when others say, well, Creole is from the slave, that language. Donk sa kapab fè moun nan li pa anvi pale sou kreyòl la oubyen de kreyòl la, oubyen pale kreyòl. And that can influence the person negatively, where the person doesn't feel to express him or herself in Creole or talk about that language. Donk nou gon travay pou nou fè. So we have some work to do. E n ap di sa kounye la. And we're saying it right now. Kreyòl la pa lang esklav ankò. The Creole is no longer a slave language. Kreyòl la se yon lang yon peyi pale, tout lòt peyi tou ki pale kreyòl asosye avèk sa. Creole is a language that a country speak, a language that other countries speak, that's in association with that. E se yon mwayen kominikasyon. And it's a way of communication, it's a way to communicate. menm jan ak tout lang ki gen gramè, diksyonè e tout lòt liv ladan l. As any other language that has grammar, dictionaries, and other books within other or that language. Donk, kòm mwen pwojte tout sa m ap di yo, m pa oblije pale de yo pou nou ka jere tan pi byen. So since I have on the screen everything that I'm talking about, then I don't spend too much time detailing about them in order to manage the time better. E la, mwen prezante globalman peyi yo, men pa okipe popilasyon an, paske li evolye deja, se pa menm kantite moun sa yo, men pou nou montre ke si gen manm dyaspora k ap gade, bon, fòseman k ap gade prezantasyon sa, pou yo pa toujou met nan tèt yo, bon, kreyòl kapab anpeche yo avanse, paske se sèl yo k pale kreyòl. And here on this board here, you can see the Creole speaking countries and their population that give you sort of statistics. So we have Creole from different places like Dominique, Grenada, Guadeloupe, French Guiana, Haiti, Louisiane, which is part of the United States. You have Martinique, the island of Maurice, the Réunion, Saint Lucia in the Caribbean. We have Saint Thomas in the Caribbean, Seychelles, the archipelago of Seychelles, and we have Trinidad. So they all speak a variety of Creole, and also you see the statistics within the screen. E nou wè kantite moun ki pale yo sou espas, sa vle di kilomèt kare. Then we see how many people the speakers on the superficie of square kilometers, the population, and the cities, administrative, the main cities of the countries where E la, nou sèlman rete nan sa yo rele kreyòl ki gen baz franse. And our focus here is Creole French base here. Kounye la, And right now, ann nou gade, lè nou di dyaspora tou, se pa sèlman idantite a pou nou wè, fò nou wè lajan tou. Jan dyaspora patisipe. And when we say diaspora, it's not only the identity we have to see. We have to see money, how the diaspora, dollar, how the diaspora participate. According to the central bank, sòti nan ane 2019, from the year 2019 to June 2020, Ebyen, nou wè genyen 2,6 milya de dola. There are 2.6 billion of dollars showing a total of transfer that the Haitian diaspora sent according to the newspaper Le Nouvelliste, published in 2021. Donk nou wè peyi ki plis pote kontribisyon yo nan sans sa, se Etazini, Chili, Kanada, Lafrans, Repiblik Dominikèn, Brezil. And in the screen here, we see that the countries that contribute, first at the top, we have United States and 76% of transfer. And the second position, we have Chile, 5%. Under it is Canada, 3.4%, France, 3.1%, Dominican Republic, 2.7%, Brazil, 2.2%. And the evolution of transfer from the Haitian diaspora that was published in 2021 on November by the Nouvelliste. Nou oblije mete aspè sa ladan. We must put that aspect within it. Pou nou montre kijan dyaspora patisipe nan ekonomi an. It's a way to show that how the diaspora participate in the Haiti's economy. Lè nou konnen, When we know that lajan sa ede timoun al lekòl, this money helps children to go to school. Jèn yo al nan inivèsite. It helps young people to attend universities. Epi reyalize lòt sa yo gen bezwen. And do other things that they need. Kounye la nou wè kèk defi lang ak kilti kreyòl ayisyen an nan dyaspora. Now we see some challenges of the Haitian language and culture in diaspora. Nou toujou sonje, dapre Mathieu Lessy, We always remember, according to the author Mathieu Lessy in 2003, kreyòl yo, the Creole languages, yo toujou lye avèk peyi ki te kolonize yo. They always link to the former colonizers, the country Sa vin fè yo toujou gen diskriminasyon ki konn sou yo. That is always the discrimination, quote unquote, on them. Men nou wè tou, yo toujou gon istwa. But we see that they always have a history. E se sa k fè n pa ka chanje non an toujou. And this is why we cannot change the name. Pou nou di Ayisyen nan plas kreyòl ayisyen. To say Haitian in the place of Haitian Creole. Alò, ann nou gade prejije yo, pa egzanp, pou mwen menm k ap viv an Frans. So let's take a look at the prejudice for me as somebody who is living in France. Jiska prezan, ou rankontre kèk Ayisyen. Up till now, you still meet some Haitian k ap di w kreyòl pa lang. Who are saying that Creole is not a language. Li pa gen diksyonè. It doesn't have dictionary. Li pa gen gramè. It doesn't have grammar. E pou kèk Ayisyen, se yon defòmasyon franse a. And for some Haitian, it's a deformation of the French language. Sa se yon pwoblèm ki soti nan mantalite moun yo. This is a problem coming from the mentality of the people. Nan fason yo reflechi. In the way they think. E sitou yo nan yon peyi kote kreyòl la se yon lang minoritè. And mostly they are in the country where Creole language is a minority language. Donk sa vin ranfòse prejije sa yo. So this add up to the prejudice. Men sa ki konn fè m mal kòm chèchè, But what touched me the most as researcher se lè moun nan ap di w sa an kreyòl, is when the person is saying that to you in Creole, se pa nan yon lòt lang. It's not in another language. Alòske m konprann tout sa l ap di a. So I understand all that the person is saying. Se sa nou kapab di se yon pwoblèm nan mantalite moun. That's what we can say. It's a problem in the mentality of the people. Alò, difikilte pou transmèt eritaj ak memwa, nou kapab di souvni oubyen abitid. So difficulty to translate heritage and memory, and we can say souvenir or customs. Se memwa sosyolengwistik jenerasyon avan yo. It's the memory, sociolinguistic memory of the former generation. Sa vle di gen Ayisyen ki la avan. That means there were Haitian before. Yo pa deside pale. They don't decide to talk. Ou ka envite yo nan yon konferans. You can invite them in a conference. Yo konn di pou rezon politik. They can, sometimes they say for political reason. Oubyen yo di pou moun pa rayi yo. Or they say that for people not to hate them. Yo pa pale. They don't speak. Men kòm yo pa pale, But since they don't speak, nou pral wè dezyèm pwen ki se mòd transmisyon yo. We're going to see the second point, that is the way of transmission. Mòd transmisyon yo, yo konn genyen sa yo rele medyokrite. Mande, n ap mande. Wi, sa vle di avanse. Alo? Wi, wi, wi. Wi, sa va, ou mèt ale, ou mèt kontinye. Dakò. Wi, donk se... Sof ke, w ap rezime yon ti pe pou nou, wi, wi, pa gen pwoblèm. Se medyokrite anpil fwa. So it's mediocrity most of the time. Paske Ayisyen konn pa deside travay ansanm. Because Haitian sometimes decide not to work together. Paske y ap chèche vizibilite pèsonèl. Because they are looking for personal visibility, publicity. Twazyèm eleman se modelizasyon. The third element is modelization. Sa vle di sa moun yo di, se pa li yo fè. That is what people say, it's not what they do. Menm jan lè li, nou rive 18 me. Same way when we have May 18, which is Flag Day. Tout dyaspora se Ayisyen. All the entire diaspora is Haitian. Yo vle pale kreyòl. They want to speak Creole. Men lè yo nan kèk lòt mwa nan ane a, But during other months of the year, gen ladan yo ki gen dwa pa vle pale kreyòl. There are some of them who may not want to speak Creole. E yo pa vle timoun yo fòseman pale l. And they don't want their kids, their children, to speak it either. Paske pou yo pa gen avni ladan. Because for them, there is no future in it. Sa se yon egzanp entèraksyon, kòm li anrejistre, sa n ap pale prezantasyon an. What you are seeing on the screen right now is an example of observation, Nou kapab tounen sou li. Then we can go back to it. Ou pral wè gen de fwa w rankontre Ayisyen an, li di w li pa, li se manman l ki Ayisyen oubyen papa l, vwala, poutan li menm tou se Ayisyen li ye. Sometimes you meet the Haitian and they'll tell you, well, it's my mom, my dad who is Haitian. Oubyen se plis kreyòl giyanè l pale. That person is Haitian, or that person speak more, will say that they speak more Guyanese Creole. Se poutèt sa. And that is the reason why. Mwen reflechi tout bagay sa yo avèk kèk zanmi. I think about all these with some friends. Nou vini avèk yon platfòm. We come with a platform. Nou kòmanse ap devlope. That start to be developed. Ki rele Kreyokilti. Entitled Creole Culture. Nou pa mete tout an kreyòl nan non an. We don't put everything in Creole within the name. Men nou kòmanse premye pati an kreyòl. But we start the first part in Creole. E nou mete dezyèm nan an franse. And we put the second part in French. Paske nou di n ap viv an Frans. Because we say that we are living in France. E nou konnen Ayiti se de lang ofisyèl tou. And we know that Haiti is also have two official languages. Vwala, pa gen pwoblèm. No problem. Donk, gen yon chèn YouTube ki kòmanse, chèn YouTube la, m p ap kapab pase videyo a la paske nou pa gen tèlman tan devan nou. So there is a YouTube channel here, as you can see, but unfortunately, we don't have too much time left. Donk, vwala, n a gentan gade videyo a. And we have time to view the video. La nou wè sa se sit la, ki gen kèk atik sou li. We see the site with some article, the website. Kote nou prezante patrimwàn yo. Where we present the heritage places. Istwa peyi nou, Ayiti. The history of Haiti. Epi sit la nou asosye l avèk de rezo sosyal. And we associate the site with two social network. Instagram agoch. Instagram on the left hand side. E Facebook And Facebook on the right hand side. Donk se vrèman videyo ki pa two long. So it's really short videos. E ki pale sou kreyòl. And speak about Creole. Ki pale de kilti kreyòl. That talk about Creole culture. E ki pèmèt ke, pa egzanp, la nou dekouvri Pikliz. And that allow us here to discover pikliz. Pikliz is a sort of a spice that made of cabbage and carrots and vinegar. It's on the right hand side, as you can see it. Epi ba nou mete Jacmel. And further down, we have the beautiful city of Jacmel. Alò, ki solisyon nou kapab pote, mete sou pye? So, point number 4 is what solution can we come up with? Se transmèt aktivite, fè aktivite sou abitid kiltirèl lakay yo. So the answer is doing socio-cultural activities as practice. Eksplike, mete aktivite sou mizik, sou kanaval, manje, dans. Have activities dealing with music, carnival, food, dance. Paske, pa egzanp, lè m pran Weda. For instance, we take the term Weda. Lè m te nan inivèsite a nan kou salsa. When I was at the university in the salsa dance course, Pwofesè a te, se yon dam. Instructor was a woman. Li te eseye entwodui Reda nan, Weda nan kou salsa. She tried to introduce Weda in the salsa dance program. Mwen pa t wè l te makònen l avèk vodou. I didn't see that she intertwined it with voodoo. Alòske, anpil fwa, So many times, nou di Weda se pou vodou. We say that Weda belong to voodoo. Se sa k fè yon moun ki pa vodouyizan, That means somebody who doesn't practice li kapab di l pa bon. Voodoo can say that, oh, it's no good. Donk nou bezwen fè yon travay pedagojik. So we need to do a pedagogical work pou nou kapab eksplike In order to explain. Prezante. To present. Montre. To show. Tout sa nou genyen. All that we have. E tout sa m ap di la yo, gen kote ki fè yo sou. Wi. Aprè nou pran relijyon. Bartoli, ou gen yon minit pou konkli pou nou, silvouplè. You have 1 minute to conclude, Donk, gen relijyon an tou ki montre prezans kreyòl la. The religion, there is also show the presence of Creole. Mwen fini. Konkli pou nou, silvouplè. Wi, wi. Pou mwen fini, m ap di referans istorik yo, yo trè enpòtan. To finish, I would like to say that the historical references are very important. Tout dat ki make nou menm kòm pèp. All the dates that mark us as people. Nou dwe ansenye yo. We should teach them. Prezante yo. Present them. E se sa n ap fè avèk Kreokilti isit an Frans. And this is what we are doing with Creoculture here in France. Kote n ap prezante patrimwàn. Where we presenting these historical places. Epi tout espas ki genyen pou touris. And all spaces dealing with tourism. Pou yo kapab vini. In order to come. Pou yo wè Ayiti yon lòt jan. To see Haiti with other eyes. Paske peyi sa, Because that country li gen yon istwa. Has a history. Pou nou kapab In order for us pataje avèk lemonn antye. To show with the entire world. Mèsi anpil. Thank you very much. Mèsi, kòlèg Bartoli. Thank you, colleague Mèsi, Bartoli. Mèsi. Thank you. Mèsi pou.